Responsabilite pwoteksyon sivil se apiye jefò sitwayen an ap fè pou l kapab pwoteje lavi l, lavi fanmi l, lavi zanmi l nan moman pasaj katastwòf natirèl la. Nan sans sa a, evakyasyon depi kèk lane nan peyi a, se youn nan pi gwo estrateji ki sove lavi anpil moun. Nou ankouraje moun yo itilize vwa sa a pou yo kapab sove lavi yo. Pwoteksyon Sivil resanse 1966 abri evakyasyon nan tout peyi a. Si nou ta renmen gen bon jan enfòmasyon sou abri sa yo, rantre an kontak avèk estrikti pwoteksyon sivil kote w ap viv la pou l di w ki abri ki disponib bò kote w la. Nan tout abri sa yo, anviwon 1800 ladan yo, sou 1966 yo, se lekòl yo ye. Sa vle di se de batiman, aprè moman an fin pase, y ap tounen, y ap louvri pou bay popilasyon yo, kominote yo sèvis. Nou ankouraje tout moun konsidere abri evakyasyon sa yo kòm lakay yo, pou yo pwoteje l, jere l avèk anpil responsabilite. Abri evakyasyon an nan estrateji pwoteksyon sivil konsidere kòm dènye rekou. Nou ankouraje tout moun ki kapab, ki gen zanmi, ki gen pwòch, ki gen vwazen, ki gen fanmi, ale lakay moun sa yo lè evenman ap pase. Kounya, si youn nan opsyon sa yo pa valab pou ou, lè sa ou kapab itilize abri evakyasyon an. Anndan abri evakyasyon an nou mande tout moun, tout popilasyon an kowopere avèk jesyonè abri yo ki fòme pou sa. Ba yo bon jan enfòmasyon sou idantite w. Ba yo bon jan enfòmasyon sou sitiyasyon w, si w se yon andikape pa egzanp, pou yo konn kijan pou yo sèvi w. Gen responsabilite pwoteksyon sivil tankou enstitisyon ki gen yon manda, ki reprezante atravè ajan l yo, gen responsabilite ou menm tankou sitwayen pou pwoteje lavi w e jere abri sa yo, batiman sa yo avèk responsabilite. Pa bliye, lapwòpte dwe pi bon zanmi w paske kolera toujou la. Nou mande tout moun rete veyatif, tande radyo ofisyèl yo e itilize evakyasyon yo si tout fwa li nesesè. Pran sa ki pi enpòtan an, paske se lavi w w ap pwoteje, pou w ale nan abri an, e lè w fin pase ti moman sa a pou yon ti bout tan, retounen lakay ou pou enstitisyon sa a, batiman sa a, lekòl sa a, ka tounen jwe wòl li nan jan li dwe jwe l la. Nou di tout moun, apiye youn lòt, sipòte youn lòt, kore yon Ayisyen, se kore tèt ou. Mèsi anpil. N ap di popilasyon an, ou pa pou kont ou! Se yon mesaj, solèy nan je toujou klere, wi nou se fòs.